Misye te kòmanse fè wout li, li te anonse l on live, li te montre yon pakèt mayo, yon pakèt t-shirt, yon pakèt kepi. Se te yon liy vètman de Wendy, de chinwa yo. E m pa konnen èske misye fè kòb avèk vètman yo. Men jodi an la, di depi yè, yè, e sa poko gen 2 jou non. Depi Wendy lage ofisyèlman, CEO, CEO. CEO, mete C pwen I pwen O. Ay, si, li ka vle di CEO, li ka vle di yon lòt bagay tou. E pou anonse albòm li, pou anonse albòm li, fò m di w, e sa, e premye fwa l fèt wi, sa m pral di la. Albòm nan, mizik la, mizik videyo a gen egzakteman yon grenn jou depi l soti. Li poko gen, li poko gen grenn jou? 1 500 000 moun ki gentan gade l. Li poko gen yon grenn jou. Li poko gen yon grenn jou. Li poko fin gen grenn jou an nèt. Li poko gen yon grenn jou. Se gentan gen 1 500 000 moun ki gad videyo a, mesye. Sa se yon rekò. Rekò sa a, se Wendy ki bat li. E m pa konnen sa w panse de sa, e Toto. Kèlkanswa jan w vle l, jan w vire l, Wendy se pi gwo rapè ayisyen genyen. Pa gen deba sou sa. Pa gen deba sou sa. E chinwa yo. Hein. E Toto, kounye a la, men sa n pral di. Si Wendy, ann di Wendy lage albòm deyò, men èske Wendy pa pral anonse Se konpa w tande, konpa w renmen, ou bezwen konnen kijan l bouyi, kijan l dekrèmen, koute Toto Bòjòl la, wa konpa a, men konpa papa! Wi, ou mèt pale. Wi, paske peyi a pa bon, m pa kwè pral gon toune Wendy an Ayiti, men kanmenm, e dans les Antilles, Français en France, aux États-Unis, Poko, sou sa, Wendy. Èske pa pral gon toune Wendy? M sonje Wendy te vin isit deja. Wi, Wendy te vin isit. Wendy te vin Ozetazini deja? Wi, li te vini. Paske Wendy te gon pwoblèm isit. Bon, pwoblèm ki te gen sou Wendy an, li te vini, m tande zanmi, bon, ann di pwomotè ki te fè petisyon pou Wendy an. Sa se enfòmasyon ki te gen nan lari ke nou pa t janm konfime, ke misye te bay pwomotè yon ti derespektan, e misye te, m kwè misye te ripòte oubyen cancel petisyon an, yon bagay konsa, se sa ki te gen nan lari a. Se sa k t ap pale nan lari a. Ki vin fè toune Wendy an pa t fini. Wendy te oblije retounen bak lan zòn kote l te ye a, m kwè se nan Antiy Fransèz. Men sèjousi m tande misye se an Frans l abite. Kounye an, misye pa nan Antiy Fransèz ankò, se an Frans l abite. Se te rezon sa ki fè toune, lè Wendy t ap fè toune a, toune a pa t fini. Men èske jodi a la Wendy pare pou li kòmanse jwe? Paske tou dènyèman la, lè afè Wendy te fèk kite Ayiti, Wendy te di li potko pare pou l retounen ap fè toune, pou l ap fè live, pou l ap fè konsè. Moral li potko bon, men si l ka lage mizik e li anonse albòm, n ap mande èske Wendy pare? Jan m di w la, Wendy te malad. Wi, misye te malad. E kòmsi se tankou yo di ke yo t ap fè l. Se tankou yo di yo t ap fè l, e misye te oblije fè yon ti rekil. Misye te oblije fè yon ti rekil pou te kapab trete tèt li. Pinga w bliye Wendy e nèg Leyogàn. Wi, nèg Leyogàn. M pwofite salye Doktè Jackson sou track sa. E moun Leyogàn renmen Wendy anpil.